konnen lotrejou fè yon bagay la ou konnen m pa kontan. Se sa k fè m vin, m fè w chita la jodi a pou m pale ansanm avè w. Ou pale de kisa? Bon, lotrejou telefòn mwen ap sonnen, w ap fè anpil move san. Poukisa w te oblije ap fè sa? E m di w se An ki fè cheri, si telefòn ou sone m pa sipoze konn ki moun k ap rele w? Bon baby, ou konnen m marye ansanm avè mesye an, si l rele m m pa ka pa pran apèl la. Ou te deja konnen sa. Kiyès ki di w pa dwe pran apèl la? Men ou t ap fè kòlè avè m lotrejou lè m di w se mesye an. Poukisa w te oblije fè sa? Poukisa l rele w souvan konsa tou ou pa di l se yon kote w? Oh, bon se mari m li ye epi li pa rele m, kòman li fè pa rele m nan? Mwen li ka rele m nenpòt lè paske mari m li ye epi tou lè fin ou te konnen. Non. Ou pale avè m konprann men. Se pa pou di fache m fache men fò m chache. Sa kiyès k ap sone la? E pa fache m fache baby men si telefòn ou sone. Ki moun k ap sone w la? Kiyès sa baby? Ah mwen pa nève non. Misye toujou ap vin mande m prete machin. Dayè misye ap sone m la dèyè machin prete l ye. Misye genlè gen kèk dyèskòm ki vini kounya chak tan se machin mwen li bezwen pou l al fè bagay nan machin mwen avèk dyèskòm nan. Men li sone w ankò li genlè bezwen w ijan. Misye pa bezwen dèyè machin misye, dèyè machin misye ye. Non. Vire tounen avan yè m prete l machin nan. Gon moun ki di m yo wè machin mwen jis nan kwen pa dèyè nan yon raje. Misye genlè al fè bagay nan machin nan. Oh oh machin sa sanlè kraze la. Enben sa k fè m pa vle bal machin nan ankò, mwen se bagay m pa tolere, m pa asepte moun fè bagay nan machin mwen menm. Wi, ou di m se, men kòman mesye a rele? Wilner. E ou marye avè l, nou gen pitit? Wi, nou gen yon pitit. Atò cheri, ou nan peyi etranje pou w ap konte sou yon nèg Ayiti? Men mari m li ye. Mari w li ye, mari w li ye, men ou konn ki kote l ye la, pandan w lòt bò a la ou konnen l met espwa sou ou? Kounya la ou pa konnen misye ap gen lòt fanm? Mwen m pa konnen, mwen m marye avèy, mwen m pa konn sa wap di a, mwen m marye avèy se marye nou marye, mwen misye a m ansanm avèw. Atò pou yon nèg Ayiti, ou met espwa sou yon nèg la vle di mwen menm ki la avèw kap travay kap edew kap baw tout sa ou gen bezwen, wap konte sou yon nèg Ayiti. Ebyen cheri ou te deja konnen m te deja diw sa ou ta asèpte m poukisa kounye a Sa misye ka itil ou la? Sa misye ka itil ou la? Men li mèt pa ka itil mwen men mari m li ye m renmen l. M te di w sa deja. Bon, ou konn sa m ap di w? Èske w vle ret avè m oubyen w vle, ou pa vle ret avè m? Enben cheri, se la m ye ansanm avè w, se ou k ap pran swen m pou m ka voye yon ti bagay pou lapit la Ayiti. M avè w, m renmen w, m avè w. Men mari m nan, li m toujou konsidere se mari m li ye. Mwen menm se pa mari w m ye tou? Wi, mari m ou ye. Men mwen m marye avè l. Mwen renmen ansanm avè w nou pa marye. Bon, anben. Ok.